Men aktè pa w la, JD Golier. Nou vini ak yon nouvo feyton pou ou ki se Mwen Regrèt. Ti dam sa w ap gade la, se yon ti dam ki tris anpil. Nou ka remake sa nan vizaj li. Li menm, li gen 2 menaj. Li renmen tou 2. E 2 menaj sa yo li gen an se zanmi men li pa t janm konnen. Se yon jou ke l pral vin dekouvri moun sa yo se zanmi ke yo ye. Kounye a, li vle yonn nan yo. Men li pa wè kiyès pou l chwazi paske li renmen tou lè 2. Li pa wè kiyès pou l chwazi. Li pral mande yon seri lòt zanmi l konsèy, yon seri limena, yo bay move konsèy. Yo bay konsèy pou gen plis nèg. Ann swiv ansanm pou nou ka konprann plis nan feyton an. M rete kwè abòne, like, kòmante pou nou kapab ede m grandi. Plek plek. Fadou, Fadou! Non, misye vini, misye vini detounen ba, men avanse, bro. Men m ap rele misye kounye a, li pa ka, sa w ap fè la? M ap jere bay dokiman m menm. Ah, ou nan dokiman? Wi, frè. Yon dokimantè ou ye? Bravo. M espere ou reyisi avè l. Oh, m ap reyisi, wi, frè. O non de Jezi. Nèg la tout jounen li rete nan yon gagòt, nan yon tenten. Sa bagay sa yo itil nou? Yo, ou wè pandan w ap vini la, m pa kache di w vin deranje m. Yo, pandan w ap vin di sa ap itil mwen la. Yo, m fini etid mwen wi nèg. M fini etid mwen. Dayè, e kounye a pou m kòmanse ap gade yon seri jan de bagay. Sa vle di ke, jan w ap pale a la, mwen m pa fini tou? Ou ka toujou fini. M fini, m pa jwenn anyen m fè. Yon vye peyi, pa menm bon, pa gen travay, hein? Mezanmi, lè konsa e pou debouye kò w frè, ou pa ka chita yon sèl kote. Se sa k nan dokiman la, sa w jwenn nan dokiman. Mezanmi, fò m gade. Yo, an palan de sa, sa m te vin pale ak ou la, m poko menm vin pale, ou gentan nan lòt paj. Yo, sè ke, ou se pakèt ti medam men, chache yon fanm. Yo, m gentan gen yon bèl ti grenn nan, yon bèl ti black man, manzè tèlman renmen m, e m tèlman renmen l tou. E m pa kwè manzè ap twonpe m. Sèl mwen ki gen. Franchman, bon, m pa te gen. M pa bezwen fanm non, frè m. M poko bezwen fanm, frè m. Dayè se, m fin etid mwen. Gade tenten. Ah, ok. Panse li pa te gen de sistèm, wi. On nèg di li pa bezwen fanm. Bon, pa gen moun ki ka viv san fanm non, frè. Zanman mwen, se vre m ka konprann, pa gen moun ki ka viv san fanm. Men zanman m poko bezwen fanm. Kite lespri m non, menn. Sa w renmen? Kòm tou, m pa ba w tèlman pwoblèm, m pa ba w pwoblèm pou sa, paske ou sanble ak yon latcha makak. Trip sou vre. M pa ba w pwoblèm, nèg, m pa deranje w pou sa, paske ou pa bo gason vre, fanm ka pa renmen w. Trip sou vre. E pa vre? M pa bo gason, fanm ka pa renmen m. Ban m di w. E pa talan w la kay fè fanm renmen w. Fò w gen sa wi menn, fò w gen bagay nan pòch ou, fò w gen bagay nan men w. Ou deja w, men kenbe sa nèg. Tande A w ap pran. Ah, e pa la m pran w. E pa sa, la m pran w. M pral pale avè w. Se bagay sa yo pou w ap jere menm wi, lè w fini lekòl ou, kounye a la ou pral jere yon seri de jan de bagay. Ok, yo m ba w vag. Pou jis, pou ka ede fanm w lè w gen fanm demen si Dye vle men. W ap fè m lamoral la, w ap fè m lamoral. Mwen m pa nan bagay sa yo, m ale frè. Ah, mwen se yon vye nèg, tankou m pa gen sa. Pa jwe. Gen pwoblèm tèt. Pa gen pwoblèm mantal. Pa gen pwoblèm mantal. Ou ka chanje tèt ou. Pa gen pwoblèm mantal. Ou wè sa m di w la? Fanm yo deja konnen depi ak ou se yon chasè pou yo mete nan tèt ou. Ou vini sou blaze m la wi. Bon nèg ou di ou pa bezwen fanm, ou pa eseye. Non man, mwen wè zafè fanm w la, poze w avè l. Men ok, m ale frè. M ale, yo m pa nan grenda ke masisi ankò non, m pa janm panse se masisi. Pitit, m gon seri nèg lè m ap deplimen m mete yo a zèl po. Bon, w avè m gen menm panse pitit. Mwen m kòmanse, mwen m pa konn pou. Mwen gen yon dyaspora, gen yon ti raketè, mwen m pa bezwen sa yo. Se dyaspora m ap chache tou sèl, m kale yo wouj. Bon, konnen nou pa nan krak e pat blanch pitit. Wè sa, men sa m gentan pran nan man youn. Mesye jan wè bagay la ye la, bagay la pa bon pou nou menm non mesye. Pa sèl pou nou, se a sèl pou li pa bon non, li pa bon pou mwen. Mwen, m gon solisyon m avè fè wi men. M avè lage m nan kidnapin pito. Yon vye metye wap pran la wi nèg. Yo, m pi gran pase w nèg, m gon konsèy pou ou men. Ki konsèy li ye la bòs? Pa lage w nan kidnapin nèg. Pito ale nan mache a, ranmase vye pèpè, kenbe nan men w ap pwonmennen frè. Wa defann kòb ou, pa lage w nan bagay sa. Ki tenten wap vin di m la menm? ki 25 goud, ti 25 goud men. M lage m nan kidnapin men. M ap fè de fwa 25 goud w ap pale m de li a wi men. Bèl konsèy misye ban wi men. Pataje sa pou wi men. Ah, se ankò yon bout chet k ap pale la. Da sitou koute sa m di w la frè, yo piti koute sa m di w la pa koute pa sou misye. Sa m di w la fè yo. Ok. Mwen se nan kidnapin, kidnapin ki nan tèt mwen la bò. Men ou ka pran l. Enben mwen m wè se kòlonn chet n ap pale la, m ale. M pa rete non. Byen lage nou frè. Pitit gen kèk bagay m ap regle la, ann ale nèt, m pa ka rete la ankò. Ale non pitit, boubout yo ap tann mwen, m pa ka ret anpil dèyè. Mwen menm tou wi. Oh, se pa di mesye sa yo se zanmi yo te ye? Kote m pran la menm? Oh, kòlon 3 wa. M pa t janm panse se te zanmi yo te ye non. Sa m dwe fè la? Kèt. Pito m retounen, m pa pral kote m ta pral la ankò. Kèt mesye! Ak solèy cho sa, pinga mwen fè kòve non. Deja gen pwoblèm deja si m pa wè medam yo. A! Bon men eseye gade pou m wè. Men m ta retounen wi. Bon men gade pou m wè si yo la. Bèl nouvèl man. Gon ti baby girl man. Shit. Manzè cute man. Yo, ou wè ti fanm sa? Genlè Bondye te pran tan pou kreye l. Ou konn on seri fòm fanm. Sa yo genlè Nikodèm ki te fè yo. Ay nou menm, fanm yo tèlman lèd man. Mikena, kòman w fè ak nèg ou yo pitit? Pitit m tèlman alèz, m trè alèz avè yo. E sa. Men mwen m gwosè. Antre! M gwosè la pitit m ap vini. Bonswa. Bonswa. Ah pitit ou twò lwen m pa ka. Kòman w ye m pa tande w. M la m poze. W ap fè sa k bon. Kote sa pitit? Pwoblèm. Mwen m ap byen pase la cheri. Oh byen pase, m kontan sa. Paske lè w konn vini lakay nou, nou pa konn wè w konsa. Ah pitit, m tèlman gen pwoblèm, ou konnen m gen de menaj. M tèlman santi m pa alèz ak de yo paske m pa. Kisa w pa fè? M pa alèz paske m pa ka wè moun. E mwen gen pa alèz, sa fè pa alèz la. Sa fè pa alèz. Kòman m ap fè viv ak yo? Kòman? Bon mwen menm gen 4 m viv, m konn kòman pou m viv avè yo ou gen 2 w pa ka viv avè yo. M pa kapab. Yon sèl la, li ka ba w tout sa w bezwen, yon sèl la. Non, non, si yon sèl la ap travay, li ka ban m tout sa m bezwen. Men de a, sa m pral fè avè w? Si tout ban m randevou yon sèl jou. Anben, ou te gentan pa te kondisyon ou gen 2 moun nan, ret avè 2 moun nan, mwen m gen 4 moun nan. Ah, paske nou se bon bagay yo te ka fè pou mwen m ale, nou pa ka. Ou ka deja fè sa deja. Bon, se lòt zanmi. Kounye a lè w gen 2 nèg, sa 2 nèg ka fè pou ou? Kite l ale, nou kòmanse de. Ou mèt ale. Fini sa nou t ap fè a, lè kite l ale. Pitit, kòman w fè ak moun nan menm? Oh, byen pase cheri, byen pase. Mwen lòt ti kaka ki sòti nan vil kò enteresan, sa li la. Mezanmi, bon mwen pa gon kote m vle ale m pa ale, e pa gon bagay m bezwen m pa trape. Mwen konnen m gen machin, m gen kay. Li gen ti kokorat. Men manyen yo pa ka bay non. Mezanmi. Mwen se dyaspora m pran cheri. E fini m pa pran grapyay pat blanch. Genlè lè Bondye pat la sa ou te pre. Men ki nan Bondye pran tan. M tande tout fanm fè ake, m tande tout moun fè ake pousyè, pousyè tè. Men, fòk sa m pa kwè. Sanble Bondye mete yon lòt bagay ladan. Pou yo ogmante. Sanble Bondye envante yon lòt bagay mete ladan. Paske mwen fanm sa tèlman cute man. Fanm sa enkonparab, man. Konsa la, tou fin kwaze ak yon bèl ti black man nan ti wout anba, wi, man. Anba, wi? Byen anfòm. Oh. Finalement, yon bèl ti black nwa tou, wi. E anba m te kwaze avè l, wi, man. Manzè tèlman cute, m pral montre w foto l, man.